Salut tout moun, nou salye w ankò nan non Jezi e se yon plezi pou n kapab la avèk ou jodi a nan videyo sa, kote ke gen anpil enfòmasyon ke nou pral pataje ansanm avèk ou e pa bliye ou sou Joun Info Plus e n ap mande w ke w kapab abone avèk chanèl la, like videyo a epi pataje yon fason pou anpil moun kapab jwenn enfòmasyon sa yo paske se de enfòmasyon vrèman enpòtan, enfòmasyon k ap ede w, de bagay ke w pa t konnen e w ta sipoze konnen, se bagay sa yo ke nou pral gen chans pou n pataje ansanm avèk ou. Nan videyo sa, nou pral gen chans pou n pataje ansanm avèk ou 10 airport ki pi gwo nan mond lan. Sètadi, 10 ayewopò ki pi gran nan mond lan e an tèm de sipèfisi ou dimwens an tèm de gwosè, 10 airport ki pi gran yo, nou pral pataje ansanm avèk ou. E pa bliye, abone avèk chanèl la, like videyo a, pataje videyo a, yon fason pou tout moun, pou anpil moun kapab jwenn enfòmasyon sa, e konsa yo kapab aprann anpil de nou. E jodi a nou pral pataje ansanm avèk ou 10 ayewopò ki pi gwo nan mond lan. E nou pral derape trè rapid paske nou pa vle videyo a long, yon fason pou kapab byen benefisye de tout enfòmasyon sa yo. N ap derape avèk ou e pandan ke n ap kòmanse avèk nimewo 10 la, dizyèm èpòt ki pi gwo nan mond lan an tèm de sipèfisi, Se Airport Charles de Gaulle ki se trouve à Paris en France. E airport sa gen yon sipèfisi de 3237 ekta ou 32.37 kilomèt kare. An 2018, selon statistik yo te kalkile e yo te twouve ke nan airport sa te gen yon mouvman davyon, ale retou avyon yo, e te gen anviwon 481 mil avyon ki te vwayaje nan airport sa. N ap kontinye, nevyèm ayewopò ki pi gwo nan mond lan an tèm de sipèfisi, se ayewopò Suvarnabhumi ki se trouve à Bangkok, an Tayland. Ebyen, èpòt sa gen yon sipèfisi de 3240 ekta oubyen 32.40 kilomèt kare. Nan klasman ke yo te fè an 2018, se te 36 èm èpòt ki te plis frekante nan mond lan an tèm de mouvman, an tèm de sikilasyon de pasaje. Li te okipe 36 èm plas pami tout èpòt ki gen nan mond lan. Uityèm ayewopò ki pi gwo nan mond lan, se ayewopò entènasyonal du Caire. Pa bliye Le Caire se kapital Ejip e se uityèm èpòt ki pi gwo nan mond lan. Ebyen li gen yon sipèfisi de 3625 ekta oubyen 36.25 kilomèt kare e li se premye ayewopòt ki pi gwo an Afrik an tèm de sipèfisi. N ap kontinye, setyèm èpòt ki pi gwo nan mond lan, se ayewopò entènasyonal Shanghai, li sitiye a Shanghai, an Chin. Li gen yon sipèfisi de 3988 ekta oubyen 39.88 kilomèt kare, se dezyèm pi gran èpòt an Azi e se nevyèm pi gran èpòt nan mond lan e an tèm de sikilasyon e an tèm de moun ki vwayaje pa ane. Sizyèm èpòt ki pi gwo nan mond lan an tèm de sipèfisi, se ayewopò entèkontinantal George Bush ki se trouve à Houston, Ozetazini. Li gen yon sipèfisi de 4451 ekta oubyen 44.51 kilomèt kare. Se senkyèm pi gran èpòt Ozetazini e se sizyèm pi gran èpòt nan mond lan. Yo estime ke pa ane, gen anviwon 40 milyon pasaje ki vwayaje nan èpòt sa, ki frekante èpòt sa pa ane. Anvan nou kontinye, n ap mande w pa bliye abone chanèl la, like videyo a epi pataje videyo a pou anpil moun kapab wè l. Yon fason pou kapab ankouraje nou, pou kapab ede nou avèk travay la. Imedyatman, n ap kontinye avèk nimewo 5 lan, senkyèm ayewopò ki pi gwo nan mond lan an tèm de sipèfisi, se ayewopò entènasyonal Washington Dulles. Li sitiye a Washington, Ozetazini. Li gen yon sipèfisi de 4856 ekta oubyen 48.56 kilomèt kare e se pi gran èpòt ki se twouv nan rejyon Baltimore e se youn nan èpòt ki mwens frekante nan rejyon sa. Tande wi, li se pi gwo èpòt ki sitiye nan rejyon an, men li se èpòt ki mwens frekante nan rejyon an. Se èpòt ki gen mwens moun vwayaje ladan l nan rejyon Baltimore la. N ap kontinye avèk katriyèm èpòt ki pi gwo nan mond lan, se ayewopò entènasyonal d'Orlando ki se trouve à Orlando, Ozetazini. Li gen yon sipèfisi de 5383 ekta oubyen 53.83 kilomèt kare. Li se twazyèm pi gran èpòt Ozetazini. E pa bliye nan top 10 èpòt sa yo ke n ap pataje ansanm avèk ou, Etazini se premye peyi ki gen plis gwo airport nan mond lan. Twazyèm airport ki pi gwo nan mond lan an tèm de sipèfisi, se ayewopò entènasyonal de Dallas, e li sitiye a Dallas, Ozetazini. Li gen yon sipèfisi de 6963 ekta oubyen 69,63 kilomèt kare. Li se youn nan airport ki pi frekante nan mond lan e li gen vòl atravè 200 destinasyon nan mond lan. Nimewo 2, dezyèm ayewopò ki pi gwo nan mond lan, se ayewopò entènasyonal Denver, ki sitiye a Denver, Ozetazini. Li gen yon sipèfisi de 13 571 ekta oubyen 135,71 kilomèt kare, e yo estime de 2005 a 2010, li te eli kòm meyè airport nan Amerik di Nò la an tèm de sikilasyon, an tèm de trafik de pasaje, e li te eli kòm meyè airport nan Amerik di Nò la an tèm de jesyon tou. Avan nou pran premye ayewopò ki pi gwo nan mond lan, e n ap mande w pou w abone avèk chanèl la, like videyo a epi pataje videyo a yon fason pou kapab ankouraje nou avèk mouvman e konsa n ap kapab toujou pote bon enfòmasyon pou ou. E nou pral pran premye ayewopò la, anpil moun pral etone lè yo pral tande ayewopò ki pi gwo nan mond lan, e se yon ayewopò ke anpil moun pa t panse ki te kapab pi gwo nan mond lan. Ebyen, premye ayewopò ki pi gwo nan mond lan, se ayewopò entènasyonal King Fahd ki se twouv a Daman e an Arabi Sawoudit. Li gen yon sipèfisi de 77 600 ekta oubyen 776 kilomèt kare. Malgre an tèm de sipèfisi se èpòt ki pi gwo nan mond lan, men malgre sa, gen anviwon 10 milyon pasaje ki vwayaje nan èpòt sa pa ane. 10 milyon. Tandi ke lè yo fè yon konparezon avèk dizyèm ayewopò ki pi gwo nan mond lan, e ki se ayewopò Charles de Gaulle a Paris, nan ayewopò Charles de Gaulle a Paris, gen anviwon 72 milyon ki vwayaje nan èpòt sa pa ane. Tandi ke nan èpòt ki pi gwo nan mond lan, gen anviwon 10 milyon pasaje ki frekante èpòt sa. Sa vle di ke malgre li gwo, malgre li sipèfisi a vrèman elve, men pa tèlman gen anpil moun ki vwayaje nan èpòt sa. Anndan menm èpòt sa, gen yon tèminal ke yo rezève espesyalman pou lafanmi wayal. Non sèlman yo rezève l pou lafanmi wayal, yo rezève l pou lè wo fonksyonè nan peyi sa e pou wo fonksyonè nan peyi etranje tou, lè yo vwayaje se la ke yo resevwa moun sa yo. Gen yon plas espesyal, gen yon lye espesyal pou yo resevwa moun sa yo. Ebyen mezanmi, se te 10 ayewopò ki te pi gwo nan mond lan an tèm de sipèfisi ke nou t ap pataje ansanm avèk ou. N ap mande w abone avèk chanèl la e pa neglije like video a, pa neglije pataje e konsa e anpil moun ap kapab wè l e anpil moun ap kapab aprann de tout enfòmasyon sa yo. E pa bliye ou sou Jaune Info Plus, n ap di w mèsi dèske w te aksepte gade video sa jiska lafen e n ap jwenn ankò pou yon lòt video. Mèsi, a la pwochèn, ke Bondye beni w.